Hello mes amours, kòman nou ye, kòman èske nou anfòm? Eda antre nan kay la jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral fè nou tande Natacha ki vin kase mete nan men kèk fi k ap okipe gason epi ki kite tèt yo, kò yo konsa. Jis avan m kòmanse, m ap pran ti tan m kab salye tout abone m yo nan tan jeneral, mwen renmen nou anpil, anpil mes amours. Kontinye ede m fè travay la, kontinye abone avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou p ap regrèt, nou konn sa l ye deja. Eda renmen nou anpil, anpil mes amours. Se pou nou m ap travay, se nou pou toujou ankouraje m, pou m kapab toujou motive, pou m toujou pote bagay pou nou. Si w se yon moun ki fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske w lakay ou. Si w toujou ap gade videyo m yo, ou poko abone avèk chanèl la, m ap mande w fè sa kounya paske ou p ap regrèt. Klike sou ti bouton wouj la pou w kapab abone, klike sou ti klòch la pou w resevwa tout videyo m ap gen pou m kapab lage yo. Bizou, a la pwochèn, Eda renmen nou anpil, toujou pran anpil prekosyon mes amours, toujou sonje lave men nou aprè tout sa ke nou fin touche. Tchao! Kite m di w, renmen moun ki renmen w. Renmen moun ki apresye w, ki onore w. Tankou m t ap di lotrejou, m di w lanmou pa gen dwa gen sakrifis ladan. Li pran m 42 zan, 43 zan pou m konnen sa. Ou pa ka nan sakrifis nan lanmou ap achte figi moun, gason oubyen fanm. Lè w fin bay tout sa w genyen an, si w malad l ap lage w nan nursing home. Si w pa gen ankò l ap vire do l l al chèche fanm ke l renmen oubyen gason l renmen an pou l depanse milyon pou li, pou l bay kòb, pou l ka ret avè l, pou l achte figi l menm, menm si l konnen l ap kouche sou li, menm si l konnen l ap pran gason adwat agoch oubyen fanm, l ap renmen l, l ap ret avè l. Pa gen, pa fè kenn, pa fè kenn kòmsi, kòmsi sakrifis nan kenn lanmou. Manti, pa gen, sa pa egziste. Pa janm renmen pèsòn plis ke tèt ou. Sa pa egziste. Li pran m anpil tan, m di w gad a ki laj m konnen l, ki vle di ou pran tan pou gen bagay pou konnen. Pa moutre pèsòn ou renmen yo pase tèt ou. Pa achte figi pèsòn. Paske, ban m ba w, an nou pale, mwen menm se fanm m ap pale pou gason. Lè w pran yon gason w ap achte figi l, w ap ba l tout sa w genyen. Li gon lòt fanm, l ap ba l tout sa l genyen epi fanm nan pa menm achte figi l epi fanm nan plen nonm. Ou menm ou gen dwa pa chwazi pou fè sa. Share live la, si w pa pre share live la, prete m 2 3 share, fè watch party pou mwen nan tout kote, share live la, li enpòtan, mesaj sa sipoze rive yon moun. Aprè sa m pral pale poukisa m pale de anemi falsifòm, yon granmoun 72 an. Donk yo di l fè anemi, l al lopital yo ba l san epi san an se yon san HIV. Granmoun nan mouri, li mouri yè maten, se yon sèl bagay l ap di, m fin granmoun pa nan gason depi konbyen tan men doktè di m gen HIV. E lopital yo fè byen, si w anemi y ap ba w san. Ou menm ki gen pede gen fibwòm tout tan w ap bay anpil san, y ap ba w san. Depi wè w manke san se nòmal pou yo ba w san paske w ka sou lopital la. Men ou menm tou fò w pwoteje tèt ou. Ou pa ka gon fibwòm anndan w pou w pa netwaye sa, retire kis sa anndan w. Paske w sen anpil. Depi w sen twòp ou pral lopital y ap ba w san. E lè w panse se yon san ki pa maladi yo ba w san HIV, yo sove w. Hey, ou pa ka fache non, yo sove lavi w. Men si w te pran, si w te pran tretman, ou te gentan jere tèt ou pli bonè ke sa, ou te gen dwa pa rive la. Fò trè pridan a lavi w, fò trè pridan a fason ap panse. Gen fanm ki tèlman bliye tèt yo pou yo achte gwo machin, gwo tenis, gwo rad pou gason, yo bliye menm pwòp kò yo. Pa fè sa. Kon w mouri nan antèman an, l ap gen yon lòt fanm. L ap kenbe men l, l al nan antèman avè w epi l di cheri ann ale. Gason se vyann kochon. Li bon nan pouch men li pa apetisan. Bondye gen dwa souri pou ou. 4 sentil se pou banm fè pwomosyon pou ou wi. Bondye gen dwa souri pou ou, lavi gen dwa souri pou ou. Bondye pwoteje w nan seri de bagay. Men gason se bèt ki pi engra. Gason, moun ou fè plis byen pou li a. Ou mèt ranje kò w. Lè l ap di w betiz, lè l ap antre nan 1 mèt 50 ou, lè l ap sal ou, bouch li ka fè w al lage tèt ou nan latrin. Fò w pran son, fò w pran swen tèt ou. Lè w granmoun ou pa ka, jodi a m serye m ap pale klè avè w. M se yon moun ki renmen gen de lè m gen dwa di w men tèl bagay, tèl bagay. M ba w kijan pou trete mari w. Gon lè m ap ba w konesans. Si w granmoun, ou pa ka pede gen foli damou. Pa fè sa. Foli damou pa menm, share live la oubyen m ale. Sou share live la, share live la, prete m 2 3 share. Share live la. Ou pa ka granmoun pou gen foli damou. Ou pa ka granmoun pou gen foli nonm. Jodi a m ap pale avè Natacha Denise Duquenez konnen an. Natacha zanmi k konnen m pou konbyen tan ap pale avè nou. Pa achte figi pèsòn ke ou. Envesti nan ou, envesti nan tèt ou, nan pitit ou. Yes, ou gen dwa gen yon nèg ki konprann k ap travay avè w ede l. Ou pa ka okipe yon gason pi plis ke pitit ou. L ap kite w. Pa fè sa pou kenn gason. Ou ka sipòte yon nèg. Ou pa ka leve tout sa w genyen ba yon nèg. Lè w fin leve tout sa w genyen ba yon nèg epi l leve dèyè l l ale. Pa fè grimas konsa. Lè w gon nèg, li sipoze 50 50. Kòman? Ou renmen nèg la, ou apresye nèg la, ou ba l valè. Ou renmen nèg la, ou apresye nèg la, ou ba l valè. Si l fè 100 pou ou, ou fè pou li nan sa w kapab. Depi nèg la wè ou son Ti Sina Olivia ki soti pou fè tout sa k genyen sou latè a. Ou prèske vann tèt ou, prèske vann chouchoun ou pou li. Li vin wè tankou son moun ki pa gen ki pa gen sans ou ye, tankou moun fòl. Yon ti chyèn ki pa ki gen foli gason. Mwen m son moun ki konn fè buzz. Lè moun ap pale tenten m ka baw koze pou pale. Men Natacha ap pale avèw Natacha Toussaint Lafontant Natacha Lafontant oubyen Natacha Toussaint ap pale avèw maten an. Si w poko gen 20 mil, 100 mil dola labank, si w poko gen 20 mil dola labank, ou pa ka ba gason 20 mil dola. L ap manke w de, l ap manke w dega. L ap manke w dega, l ap derespekte w. Toujou make sure pou gen sa nan pòch ou, pou otonòm, pou respekte tèt ou. Gason fè plis sakrifis nan pou li a. Li pa janm pa nan Messenger oubyen WhatsApp ap pale a fanm, ap chat, ap fè video call, ap montre, ap voye foto devan, foto bòbòt, epi l ap depoze pou ou tou. Paske w son salòp, ou pa konn valè tèt ou. Ou la w ap pede fè makak, menm benyen w pa benyen w tou santi sye. Epi kounye a l gon lòt fanm ki nan inbox. Hein ou mèt, kenpòt moun m ap pale la, m konnen se mòd nou sa. Nou mèt koupe videyo a voye l bay mesye a, di konsa men Natacha t ap pale avè l. Paske m konnen nou enpeche m fè travay la pou m ede granmoun. M ap ede granmoun maten an. M ede jèn, m ap ede granmoun. Ou granmoun ou gen konbyen timoun? Paske m konnen konsa nou ye bann sanwont, bann visye. Pou 20 dola, pou 50 dola. Poutèt nèg la ka ban nou yon plumen. Kenpòt lè map pale anba live mwen nou toujou bann chyèn. Lè nou bezwen zo nou ekri nou voye yo ba li nou screenshot. Men madanm ou tèl bagay pou nou voye bay. Ki vle di m pa pral ban nou pawòl pou nou voye bay. Pou m konnen si dyòl mwen se lòt kot se nan pa nou an li ye. Nou konn sa m di a wi paske m gen timoun kap gade. Tande m pa dous ditou. Wè Denise di nou sa. M pa dou menm non. M pa dous m pa kapon e m konn goumen epi ponyèt mwen bon. M ap pale ak granmoun. Granmoun! M ap pale maten an. Bout granmoun m ap pale tonnèrr! Ki kite pitit yo grangou! Epi pou lè fini pou yap bay gason tout sa yo posede. Bann sanwont konbyen fwa pou pran kou? 35 fwa oubyen 40 fwa? Foli damou ou genyen oubyen foli nèg? Si w gon bagay ki cho pou w benyen. Mwen m son moun ki trè frijid. Se pa tout lè m renmen m sou gason. M gon sèl lè kè m kontan anpil se lè m gen sa. Jodi a m ap pale avèk lè granmoun. Granmoun tankou m yo, 47, 48, 50 an, nou fout granmoun. Fout m di, se granmoun nou ye. Sispann fè makak, ou gen de twa pitit, se lè pou pitit ou ap enjoy li kounye a w fè makak kriye pou tinedjè, ti brenjenn. Fò pa ka gon goud nan akawont ou, yo sanlè se piman bouk oubyen pastè Emi paske se de moun sa yo m wè ki fante a mamoun anpil Miami. Depi yo gen, yo mouri yo mèt kite legliz la depi mil an yo rele pastè. Oubyen piman bouk. Sere ti kòb ou. Epi lè fini lè w gon ti pitit ki a bazaj. Si w gon foli nèg, ou granmoun epi w dat w ap pran gason. Ou pase tout bon moman bò karyè deja. Kounye a la si w pran moun, se pou moun nan respekte w pou l ba w valè pou l renmen w. Nan ki damou dous pou dous ou ye la? Ou ka sipòte yon gason. Ou ka ede yon gason. Men w pa ka okipe l plis ke pitit ou. Gon kote fò w frennen pou bay tèt ou yon chans. Pou ka gon si w gen si w gen bezwen degoude pou fè kò w pou al fikse tèt ou si w santi son pwoblèm ou genyen se fo dan an k ap ba w pwoblèm al fikse l al plonbe l. Si w santi w gon feblès denferyorite se gra w gra al peye kòb retire grès la pou gen high self esteem. Paske gason w fè plis byen an se li menm ki di w ki moun ke li k fè w pi mal. E si w pèmèt ou gen de gason yo bat ou amò pandan w ap ede yo, w ap fè manje, w ap ba yo kòb ou, w ap al travay di epi y ap bat ou. Yo kale w, gen nan yo, yo fèmen nan chanm yo a rigwaz. M gen de ka m sot tande la, m vekse amò. Men m vekse fi a tou. M mande ki laj ou cheri? M pral gen 39. M di oh! Yon granmoun! M di w pa gen pitit wi m gen 4 m di w mechan ou merite pou w mouri se pou leta rete w met fèmen w nan prizon nan prizon ba lanmè epi jete kle a. E banm prete mesye sa sa Jeff al benyen blòk konnya la wap fè grimas wal pran vye mesye kap bat ou yon vye mesye kap maltrete w. Ou te tande bagay la lè fi ap pale avèm nan ou pa e pa vre? Maten an m te mete w sou liy nan lè m ap mete w sou liy nan sa w di? Èske l fè sans? Fi ap kriye nèg la bat li, kale l se li k ap travay kòm nès pou okipe yon gason. M mande m di m di pitit m gen boutèy wi m gen boutèy pou bouboune de mendiante si w santi w bezwen koreksyon nan bouboune ou 7 86 277 78 14. Yvonnette gen 32 3 zan, 33 zan, l ap gen 33 zan. An 87 li fèt nan mwa out la la. Li gen menm siy a Blondedy, menm siy ansanm avèk Lydia ti sè m ki milyonè. Sa e laj yo pou yo gen, pou yo renmen, pou yo fè, pou yo gen krezinès yo. Ki laj ou menm? M gen 36. Sa vle di ou menm ou gen mari w, ou gen bagay ou, ou gen 4 timoun avè n ap byen pase gade li k kanpe k ap ba w biznis. Gason k renmen w pa kale w. Gason k renmen w pa kale w. Tout moun pran kaye a plim. Ban m ba w 10 bagay gason ki renmen w ki vle w pa fè. Lè nou pare, na di m nou pare. M vin ede nou paske se pou sa m la. E m konnen l anba live la tou paske m wè l. Gason k renmen w pa trete w mal. Gason k renmen w li pral vole pou l ba ou. Paske l pap vle pèdi w, l pap vle pou al kouche sou li. Menm lè w kouche sou li, l ap fè kòmsi l pa konprann paske se fanm sa l vle. Gason ki renmen w, pran plim, pran plim. 10 bagay gason k renmen w pa fè pou ou. 10 bagay. Premye bagay, gason k renmen w pa kale w. Gason k renmen w, la pral vole pou l ba ou. Paske l renmen w. La pral kase pòch on fanm, on lòt ti sina, Olivia, salòp, on tenten pou l voye ba ou. L ap fè tout aksyon. Li pito mache 15 mal pou l al voye kòb la. Li se paske se ou l renmen. Menm si gen madanm an kay, m ap salye on ka moun anba live la. Gason k renmen w, pa di w betiz! On gason k ap di w betiz, k ap antre nan tout 1 mèt 50 ou, k ap di w betiz sal, k ap manke w dega, k k ap joure w, si w ranse l joure pitit ou, li pa renmen w. Yon gason ki renmen w, li p ap janm pale w mal a pèsòn. Sa fè konbyen m ba w? Ann ale, ann ale, si nou pa di m konbyen m ban nou, m kanpe la. M ap fè lekòl avè nou. M ap fè lekòl avè nou. Sa fè konbyen m ba w la? M bay yon minit, m bay yon segonn ankò pou nou di m sa fè konbyen m bay. Enben pa gen plim a kaye k ap pran vre, kite m ale. Gason k renmen w, ou pa janm antò devan l. Devan pèsonn. Tout sa l gen pou l di avè w san kachèt li vin di w bee, ou pa ta fè sa non, men li pa p kanpe sal ou devan moun. Gason k renmen w pa avili w. Gason k renmen w trete w byen. Li sipòte w a tout defo w, tout kalite w. Sa fè konbyen? Sa fè konbyen? Ann ale. M ap ba w 10. Sa fè konbyen m bay? M konn konbyen m bay, mwen m bezwen pou nou avè m. Non, li pa 4, li plis ke 4. Li plis ke 5. Gason k renmen w, ansyen fanm kouzen, kouzin, ansyen zanmi nan katye bò lakay, li pa fè tripotay avè yo pou l desann ou devan yo. Sa fè 9 an. Gason ki renmen w, li travay lan cheri madanm li, li rekonèt ke yon fwaye se manman, madanm e pitit. E pa manman non, e manman, papa avèk pitit. Sa fè 10. Lè w son fanm, ou son granmoun, ou fè eksperyans deja. Ou pa ka kit, ou pa ka kite w ou son pon pou tout moun ap vin pase fò menm bagay la. Epi w tankou yon makak, yon foli nonm, epi men je w men je l ou pa ouvri je w pou di Abraram di sètase. Lè nèg la, fanm gason trete, fanm gason trete pi byen. Pa gen fanm ki maledve tankou yo, ki ka monte sou nèg la kenpòt lè l vle. Fò nou aprann respekte valè nou. Nou se fanm nou bese pipi. Pou nou pa kite gason ap bat nou. Ap bat nou a bouch li, ap bat nou a men l. Gon gason ki tèlman di w betiz. Li tèlman sal ou l di w betiz. Pito w te tou pran tèt ou lage l nan lanmè. Gon gason ki tèlman bat ou, li fè espre l ba w mak nan tout figi, tout je. Pou l mete mak nan kò w, pou l mete sikatris. Epi lè fini, ou rete la w ap soufri yo. 1-800 abuse. Hello! 1-800 abuse! Gen hotline pou sa. Oubyen si w pa vle fè sa, se pou kòmanse fè plan B pou retire kò w nan relasyon sa. Fò w kòmanse fè plan B. Pa rele m nan telefòn pou di Natacha pou w ap voye foto moutre m. Sa w di pitit? Tout kò fi a make, e pa vre? M voye l ba ou efase l wi. Efase l wi, fon ti pale non. Èske l fè sans pou te efase l? Èske l fè sans pou yon moun ap make kò yon moun konsa? Li pa fè sans. Li pa nòmal pou yon gason ap bat ou, maltrete w. M renmen l, manti. L ap use ou, l ap souse w. Se yon sousèt li ye. Se visye li ye. Li pa renmen w, si l te renmen w li pa t ap trete w konsa. Ou menm ki an Ayiti, kèlkeswa kote w ye a, si w ta rive nan kondisyon konsa, ou jwenn yon nèg, nèg la trete w nan fason sa. Gen fanm tou wi ki bat gason ki fè yon seri de bagay. Men sa soti nan sa soti nan gason plis. Ou jwenn yon nèg kap trete w konsa. Leve pran pakèt ou al andeyò. Al jwenn manman w si manman w se andeyò li ye. Fanm se ka jou l pa mal pou repare. Gon dènye grenn blan, yon dènye milyonè kanmenm kap gon foli al nan zòn al vizite. Paske sak sere pou ou. Lavalas pa pote l ale. Pa ret anba moun kap di w betiz. Ou ka, depi w wè w pa ka ranje sa, ou goumen lontan, w ap pran betiz, w ap pran mo sal, w ap pran move tretman, pa rete. Menm si se li menm ki konn retire, tiye vè nan vant ou, li pa Jezi. Pa asepte gason ni di w betiz, ni ba w kout pye, ni choute w, ni trete w mal, ni imilye w paske w se yon flè. Ou se yon fanm. Ou se yon kajou. Ou pa mal pou repare. Menm si l wouye, yon ti sable, epi lè fini l pran koulè l bak. Respekte tèt ou, konn ki valè w, konn ki sa w ye. Pa kite moun betize w. Se yon granmoun ou ye. Lè w se yon fout granmoun, fout wi, lè w se yon fout granmoun, ou pa aji an ti bebe. Lè w se yon granmoun, ou pa pran kou de fwa. Men ti perik la. Ba, men ti zenzenn. Lè w se yon granmoun, ou pa kite moun ranse avè w. Sispann okipe gason. Leve tout kòb ou pou bay gason pou l achte rad, soulye. Mache okipe tout ansyen fanm li. Ranmase tout sa k pa pou li ni sa k pou li pou l bay. Epi ou menm, ou la, se ou k pou ta gen valè, pou ta gen respè, onè, epi w ap kite moun pase twalèt nan figi w. Soti nan relasyon konsa. Ou bay, ou di se yon premye fwa, yon dezyèm fwa, twazyèm fwa pa rete. Epi leve. Move on. Se pa la fin du monde. Yo di gen 3 peyi ki di gason di moun betiz anpil. Yo di fanm betiz pi rèd pase fanm. M pa konnen yo non, nou menm ki konnen yo, lè m ekri l na di m yo. So fè respè w. Se yon granmoun ou ye. Depi w depase trantèn ou, ou gen pitit se yon granmoun ou ye, ret nan wòl ou. Nèg ki renmen w lan pa nan tout grimas sa yo. Yo pa nan tout tenten sa yo. Gason k renmen w tout bon vre a, li ka fè w wont wi. Lòske w se yon fanm kerelez, yon trivyal. Ou fè l nenpòt bagay epi l tèlman diskite l alamyab. Bon dayè li pa menm pale fò pou lòt moun tande. Li pa avili w, mache sal ou, rakonte tout moun di men sa. Oh men entèl mesye se tankou yon moun ki pare pou ou, k ap avili w. Si w ranse l filme w oubyen l tepe w. Gason k renmen w pa fè sa. Fè wòl nou avèk koze renmen an. Reflechi byen, di entèl vle kouche m oubyen entèl renmen sa m ap ofri a oubyen l renmen m. Paske aimer c'est se donner. Aimer c'est donner sans compter. Men Rebecca di nèg Jérémie. Et regarder dans une même direction. Men lòt di nèg Okay. Tèt chaje. Ah yo mete vre wi. Yo mete moun yo konnen yo pase maladi yo konn remèd. Sa vle di fè wòl nou. Kenbe valè nou, kenbe potansyalite nou, kenbe karaktè nou. Se te ti konsèy sa m te pote pou ou. Pou m fè w kenbe w. Ou genlè pa gon dola, pa kite moun ranse avè w. W ap jwenn yon Natacha nan entènèt pandan w anba live li pa w ki site non epi ki voye 500 dola pou w di w kòmanse yon biznis. Gade moun m voye kòb pou yo. Bagay biznis m gen pou m lage nan Facebook nou gen pou nou sezi wi. Moun k ap voye foto, gen youn ki di nèg Pòdpè. Hein mezanmi. Enben preske tout Ayiti nèt, gason pito moun pran blan. Ki vle di respekte tèt ou. Lè w gon lòt nasyon k avè w, lè gon diskisyon, honey, honey, baby, sweetheart, ok, ok, I'm so sorry. Paske on nèg ki fòme, ki trè edike, ou pa ka joure madanm ou. Ou pa kab di madanm ou betiz. On madanm ki madanm ou ki fè pitit pou ou. On madanm ou avè l. Sa vle di fò w gon jan pou respekte. Gason ayisyen on ti jan pa respekte fanm kilti yo, men yo pè blan. Yo pè blan, paske depi blan, blan je vè. Yo sote, menm si blan di, figi poupou, epi y ap ri. Fò w pa fè sa. Pandansetan gen bon fanm ayisyen ki renmen w. Nèg sa di nèg Jakmèl, men koze. Enben, nan sid la menm, tout sid la e eta sa yo ye. Sa vle di fòk ou konn valè w. Gen nan yo ki pase vre. M gon mari avè m depi m gen 11 an avè l li pa janm joure l. Gason pa kab nan joure fanm. Gason pa kab nan bat fanm. Gen gason ki tèlman gen defo l ap kite kay la l leve, li pran kabann, li pran menm gode. Yo goumen, yo fè videyo nan Facebook k ap pran kabann. K ap pran ti rad ou t achte. E pou rete toutouni, li pran soulye fi a tou. Pou l bay lòt la, e si yo pa gen menm pye? Ki vle di li pa fè sans. Chak jou m ap pale de fanm, jodi a m te pran tan m pou m pale de gason. Yonn ki di nèg, moun sid yo pa bon. Debo Merline di nèg Jeremi mezanmi, se sa sèlman yo fè a dyòl yo. E di betiz. Se moun Jeremi w ye? Gen youn ki di nèg Otrou, nèg Leyogàn.